gouvènman sa a. Pèp ayisyen, imajine nou, se pa nou ki di l, se Lamothe menm ki te di, Ariel se yon moun k ap byen dirije peyi a. Èske peyi a ap byen dirije? Non! Martelly te di, peyi a ap byen dirije, èske peyi a ap byen dirije? Non! Tèt Kale te di, peyi a ap byen dirije, èske peyi a ap byen dirije? Non! Lè n gade ensekirite, moun Mayani, moun Kafou Fèy, moun Laplèn, Kwadèboukè, twazyèm sikonskripsyon nan Pòtoprens, lè n gade pou moun soti Pòtoprens pou vin Okap, se peye pou peye. Pou soti nan Gran Sid pou al Pòtoprens, se peye pou peye. Menm machin pa ka pase ankò. Se sèl si w pran avyon, w ap pran avyon oubyen w ap peye avyon. Èske n ka rete nan sa? Èske n ka rete nan sa? Se sa k fè m pa gen mo. Vizaj m ap gade yo la, gade vizaj m ap gade la. Nou fè prèv de konpreyansyon nou. Nou se yon gran pèp. Si m wè foli moun ki prezan, on senp envitasyon nan mitan solèy sa a pou n demaske tout moun ki pa vle chanjman nan peyi a. Pèp ayisyen, m pa konn sa m pral fè. Nou sonje lè m te lanse mouvman an, m ta prale anbasad amerikèn. Gouvèneman an fè ban m on gaz. M tonbe atè tankou vye chen. Lè m tonbe atè, m pa ka pran souf. Yo retounen ban m on gaz ankò pou m pèdi souf, pou yo tiye m. Men, m te di ann avan, nou p ap kanpe nan wout. Pa bliye slogan yo! Tout slogan yo pral tounen. Pa gen kanpe! Bwa kale! Pa gen kanpe! Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale! Pa gen kanpe! Fèmen pòt bank! Fèmen pòt bank! Fèmen pòt bank! Fèmen pòt anbasad! Fèmen pòt anbasad! Fèmen pòt ministè! Fèmen pòt ministè! Fèmen primati! Fèmen primati! Fèmen primati! Nou pa fèmen pòt tèt pase. Pèp ayisyen! Prezidan Moïse Jochel! Prezidan Moïse Jochel! Libere pèp la! Libere pèp la! Ann ale! Ann ale! Moun geto m yo, mèsi anpil. Pawòl nou yo, mèsi anpil. Dirijan pitit Desalin yo, nou wè senatè Théodore, pa vre? Nou wè senatè Théodore, pa vre? Nou wè senatè Théodore, pa vre? Nou wè Wisly, nou wè, nou wè, nou wè, nou wè, nou wè tout moun, ok? Men men sa m vle, men sa m vle. M fè rasanbleman sa a, m fin pale avèk Clément, kounye a, m ap pale avè nou, nou la devan m. M pran angajman pou nou. M ap fò m ba la, fò m ban nou rapò. M pran angajman pou nou. Pa lage m nan wout. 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 Paske m pa pale nou sa m fè wi. Men avan m di l. Avan m di l, fò m si e sèten nou avè m. Èske moun dèyè yo avè nou nan batay la? Souke men yo pou lemonn antye wè. Souke men yo pou lemonn antye wè. Agoche yo, souke men yo pou lemonn antye wè. Yon sèl Moïse Jean Charles pou tout yon peyi. On ti rapò, on ti rapò. M fè anpil vwayaj, m pa ban nou rapò. E pa vre maestro Pay Kawòt? M ap di nou, m diskite avèk peyi Larisi pou nou. Si nou wè bagay yo poko kòmanse, se yon pwoblèm ki genyen. Dayè premye janvye 2024, ministè afè etranjè peyi Larisi, li mete yon deklarasyon deyò, li di mete tout bagay disponib pou Ayiti. E se Ayiti l ap tann pou yo di l kòmanse. Nan premye tan, nou negosye avèk peyi Larisi pou nou gen yon lame, yon lame ki rele lame Jean Jacques Dessalines, ki pou kontwole tout peyi an, e ki pou kontwole anlè peyi an, e ki pou kontwole fwontyè peyi a. Pa gen okenn peyi k ap ka pyetine sòl nou ankò. Dezyèmman. Ok. Dezyèmman, m di Ris yo, nou pa gen anyen menm. Vòlè dirijan k pase yo pran tout bagay. Nou bezwen, nou bezwen devlope peyi a. Nou bezwen pò, nou bezwen wout, nou bezwen tren e nou bezwen ayewopò modèn nan peyi nou. Pou sante, m dekri sitiyasyon lopital Jistinyen o Kap Ayisyen, lopital jeneral nan Pòtoprens. M di yo, se mouch k ap konsilte moun anndan lopital sa a. M pale nou wi. E Nèg sa te bò kote m, Théodore, li te bò kote m. Okontrè, yo te fè l chita. Lè te gen mondyal, Lafrans te chanpyon nan mondyal ki t ap fèt nan peyi Larisi an. Chèz nou wè Vladimir Poutine te chita a, yo te fè Théodore chita sou li e m kwè li te fè videyo avè l. On ti bilan. Bon m ban nou sa m fè. Nou di Larisi, nou di Lachin, etidyan nou yo, lè yo fin fè klas filozofi yo, se Sendomeng y al etidye. Pa fè yo pimpe yo san yo pa fin etid yo. Ebyen nou mande inivèsite nan tout peyi an, e pa nenpòt ki inivèsite non, inivèsite modèn. Nou di, nou gen enjenyè, nou pa gen kontremèt, nou pa gen bon mason, tout bon bòs nou bezwen, e Sendomeng n al pran l. Yon bòs elektrisyen nou bezwen, Sendomeng n al pran l. Plonbri nou bezwen, Sendomeng n al pran l. Pou yo mete lekòl pwofesyonèl nan chak awondisman yo anndan peyi a pou pèp ayisyen an. M di yo, si nou gen tout bagay sa yo, nou pa gen teknoloji, se lave men siye atè. Yo dakò pou n voye dè milye de jèn lakay yo, annatandan yo vin ouvè lekòl de grand valè teknolojik pou nou. M di yo konsa, Mòn Pele, Kannkouk nan Lenbe, Mòn Pwosa e Otou di Nò, Wòch Plat, se volim lò la genyen. An fonksyon de lalwa, e pa pou y a vin pran nou, pou yo ban nou teknisyen, ban nou materyèl, ban nou lajan pou n eksplwate min sa yo san kondisyon. Nou mande Lachin. Lè m mande Larisi e manje, Larisi di m se Lachin ki pou travay sa pou nou. M chita avèk Chinwa yo, y ap devlope Latibonit pou nou. Y ap devlope Plèn Maribawo pou nou. E tout peyi an pral gen pwodiksyon nasyonal pou se pa vwazen avèk etranje k ap ban nou manje pou nou manje. Jodi a, m ap ban nou yon bilan de vwayaj mwen yo e Teyodò te la devan m. Yo di, kisa m vle ankò? M di, menm jan w wè Larisi ap fè firè nan mond lan, jidoka, spò, tout kalite spò, m bezwen sa yo lakay mwen pou yo mete gwo stad e pou nou mete anpil lekòl foutbòl nan tout kat kwen peyi a. Se sa nou bezwen. M di yo, m bezwen devlope yon endistri touristik. Men m di, se pa blan lè touris yo vini ki pou ban m manje m ba yo. Se pou yo ede nou devlope tout kalite bagay lakay nou. Lè touris yo vini, pou se lakay nou yo jwenn manje. M di yo, lè timoun yo sot anndan inivèsite, Leta pa ka ba tout la travay. Fò nou gen aksè kredi pou nou ba yo. Larisi di l ap met yon fon disponib nan bank ki pral fèt yo, e pa vye bank sa yo non, pou jèn yo jwenn aksè ak kredi pou nou devlope tèt nou pèp ayisyen. Poukisa m fè sa? Tann mwen! Poukisa m fè sa? Nou dekouvri kiyès ki te fè lame Dayiti pou nou, Ameriken. Kiyès ki ban nou edikasyon? Ameriken, Fransè. Kiyès ki antrene lapolis pou nou? Kiyès ki ban nou prezidan? Kiyès ki ban nou palman? Kiyès ki ban nou leta sa a? Jodi a m fout di vouzan pou yo. M ap fout chache lòt kote pou m pale ak lòt jan pou fout ede nou. Di dyab bonjou, pa di bonjou, myèt pou dyab. Sa vle di, jodi a, n ap pale de yon lòt mond. Larisi pèmèt nou, n ap antre nan nouvèl mond lan, kote n ap sòti nan yon mond inipolè pou n al antre nan yon mond miltidimansyonèl, miltipolè. Se sa m swete pou peyi Dayiti. Pèp ayisyen, pou gen yon lidè tankou Moïse Jean Charles, w ap pase 40 an ankò anndan peyi a. Paske mwen menm, devan m bon, kawotchou m kawotchou dèyè m bon, e volan m bon. Pèp ayisyen, nou gen fòs pou nou goumen. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, pèp ayisyen, pèp ayisyen, m pa mande nou bat yon ti bravo pou mwen. Mwen se pa mande nou bat yon ti bravo pou tout entènòt ki sou Facebook, Twitter, ki sou TikTok, Instagram, k ap ede nou goumen. Moun ki sou TikTok yo, moun ki sou Instagram yo, moun ki sou Facebook yo, tout moun sa yo, tonnè boule m renmen nou. Nou entèlijan! M fout dakò. Wè pèp ayisyen, m renmen nou anpil. Gen de moman ki vini kè m sote. Men m wè nou, nou la, nou konprann. Yo la, yo la, yo sispèk. Yo la, yo la, yo sispèk. Ebyen, pèp ayisyen, pèp ayisyen, m te pran anpil tan, m pale avè nou, m pa te konnen si m te konprann ideyoloji a konsa. Lè m gade evènman yo, m renmen pèp ayisyen anpil. M renmen nou anpil. M renmen sòlda yo anpil. Anpil, anpil. Pèp ayisyen, notab vil la, granmoun yo, jèn yo, jèn yo! Gen de fwa m pa t konnen si nou konprann bagay yo. Nou konprann bagay yo anpil! Sa genyen, sa genyen, sa genyen 2 semèn. Sa gen 2 semèn. M pa renmen site non, non m ap site l. Sa gen 2 semèn, m wè yon ansyen prezidan, kè li tèlman kontan l ap danse, yon ansyen prezidan tèt kale wi. M pa bezwen di non, yon ansyen prezidan wouj. Kè l kontan, li kontan l ap danse. L ap danse, li di yo pran yo. Li pa konprann moun ki rele pitit Desalin yo. Moun pitit Desalin yo tèlman gen lespri. Kè prezidan sa te tèlman kontan semèn pase an. Semèn sa m wè l kòmanse fristre. Gade, gade, moun Okap leve kanpe. Blan an tèlman pè, blan an di tout vakabon m te bay lajan, tout vakabon m te bay pòs pou nou te konbat moun nan Nò yo, pou nou te konbat tout jèn nan peyi a, peyizan yo, chofè taksi moto yo, moun dyaspora yo. M te ban nou pouvwa pou nou konbat Moïse Jean Charles, nou kite l ap pèse sou nou. Nou pa bon moun. M ap fout sanksyone nou tout e m pral pran nouvo moun pou m vin avè l. Se paske blan pè ki fè li sanksyone tout moun li te mete sou teren an pou goumen avèk nou. Ou konn sa m ri? Ou konn sa m ri? Ou konn sa m ri? Chak jwè blan vin avè l, pèp ayisyen demaske l nan yon semèn 2 semèn. Pèp ayisyen m fout renmen nou. Nou gran timoun. Antouka, pèp ayisyen, moun k ap fè mouvman yo, Y ap vin jwenn nou. Nou menm tou, nou pral jwenn yo, pèp ayisyen. Moman sa a pa moman divizyon. Moman sa a se moman inite. Lè nou fin dechouke sistèm nan, lè nou fin voye l ale, lè sa a, n a pran idantite nou. Paske idantite Moïse Jean Charles se entegrite, se diyite, se souverènte, se otodetèminasyon. Idantite Moïse Jean Charles se solidarite entènasyonal. Se sa Dessalines te trase pou nou. Solidarite entènasyonal sa vle di Dessalines te ede tout peyi. Ebyen jodi a m pa gen anyen lakay mwen. M wè krab la pa gra. Si m pran pouvwa, pèp la pral dechouke m aprè 3 mwa. Ebyen anvan m ale sou pouvwa, m ap pale ak tout moun pou m wè sa m ka jwenn pou peyi m. Si yon moun fache pou sa, vouzan pou ou. Vouzan pou Etazini! Vouzan pou dyab la! Si w fache, ban m tout sa m bezwen pou lakay mwen. Si w pa ban m anyen, m ap al chache l kote l ye a. Vouzan pou dyab la! Maten an, maten an m kontan. Sa fè lontan n ap fè mouvman. E pa vre Pastè Nikodèm? Gen anpil je nou pa konn wè. Jodi an, olala, tout ansyen militan, tout moun ki la, moun ki te di a, mouvman twò long, yo kanpe, sa ki di m pa dakò avèk mwen. Maten m wè tout moun la nèt. Gade, apre rasanbleman sa a, si Ariel gen lèspri, e lage pou lage l ale wi. Pandan nou poko menm kòmanse manifestasyon, gade moun ki la. Gade, gade. Pou dyaspora a, pou yo pa di anyen, moun ki ale renmen pou dyaspora a wè souke. Souke, souke yo. Èske nou wè dyaspora yo? Gade, adwat la, souke men pou dyaspora a wè. Souke yo, souke yo, souke yo. Devan m souke yo. Souke yo. Souke yo, souke yo, souke yo. Gade, gade. Ou wè lendi? Dimanch? Depi dimanch. Fò gen deblozay nan vil la wi. Depi konferans la fini. Fò gen deblozay wi. Gade! Lòt depatman yo. Lòt depatman yo. Se pa manifestasyon sèlman non. Nou nan peryòd dechoukaj. E pa mwen ki le di. E pa mwen ki le di. Gade, gade. On ti silans. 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 Radyo Goumòt, Radyo Goumòt, yo ba yo lajan. Epi yo envite yon seri de vakabon, yo envite yon seri de avadra pou vin atake karaktè Moïse Jean Charles. Peyi a pa konn Moïse Jean Charles deja. Lè nou konnen m wi. Lè nou konnen m wi. Ah, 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 jodi a, Kap Ayisyen, nou fèmen bouch tout moun. Nou pran desten peyi nou an men. E se nou avèk lòt moun yo ki pral dechouke peyi a. On presizyon, Moïse Jean Charles pa fè alyans avèk pèsonn moun. Moïse Jean Charles pa fè alyans avèk pèsonn moun. Men, men, n ap goumen ansanm pou n libere peyi a. Bann sanwont. M te ale nan peyi, ann ale, ann ale. M t ale nan peyi Rwanda. M t ap pale avèk yon minis. Epi l di m, men moun ki tiye fanmi li. Pou inite peyi a, yo tout ini yo pale ansanm pou devlope Rwanda. Moun ki fè m mal yo, m padone nou. Moun tou ki santi m fè yo mal, m mande nou padon. M mande nou padon. Premye moun m mande padon pou nou sove Ayiti wi. Si Jean Bertha Recycler si m fè yon bagay mal, m mande padon. Mwen menm tou, mwen menm tou, si m estime ke Jean Bertha Aristide te fè m bagay mal, m padone l. Nou wè kòman m gran? Nou wè kòman m.